ki abite anfas pwogram, ki abite anfas pwogram. M pral di w sa k pase. Ou konnen bato te leve nan 32 avè nou. Kòmandan, avan w rive la, ann nou retrase fil evènman an. Sa bagay la, ki lè l kòmanse? Ki lè bagay la kòmanse? Ban m di w, mwen, m se yon polisye ventyèm pwomosyon, m rete nan 32. E kote w wè bagay la pase a, m te ka viktim ladan, paske m te la tout yè swa. Ok. A ki lè bagay la pase? Monchè, mwen sot travay a 8 è, 8 è a m tou pase. Ban m pran lan tèt pou m vini, pou m ba w tout bagay la nèt. Ok, depi lè Gaby mouri a, ann ale, pran nan tèt. Ok. Depi lan lendi, Gaby vin lòt bò a, lè m vini, m fin salye Gaby, nou fin pale ak Gaby, Gaby fin pale, mwen menm, mwen vire, mwen t ap, paske m se youn lan nèg k ap òganize, e bagay sa nan memwa bato. Mwen gen polisye Fitzgerald ki avè m, mwen gen yon bann lòt polisye ki te ansanm avè m, men gon rimè ki kouri ki di Kèbi di fèt la p ap fèt. Ou konprann? Mwen menm antanke polisye, m di si Kèbi e polisye l ye, m di soti anvan l, se zanmi m ye nou konn pale, fò n chache wè Kèbi. Ok, ki fèt? Se yon fèt ki te pral fèt nan ki sikonstans? Nan memwa bato Nixon ki te mouri, ki te mouri nan 32 an, e antanke polisye udmo. Ok, donk nou te pral fè yon fèt pou nou rann misye omaj. Omaj. Ok. Pa kote l konn chita, nou gon baz li konn chita, nou konn bwè, tout bagay. Nou te pral rann misye omaj. Ok. Nan maten, m pandan nèg yo vin depoze stann lan, m chita, m fin bagay ak nèg yo, m ba nèg yo bwè. Vè 2, M pral travay a 2 zè. Vè inè, mwen deplase m al benyen lakay mwen. Mwen benyen, mwen pase, mwen di nèg yo m al travay wi. M al travay, m ap vini. Men, rimè te kouri di Kèbi ap vin kraze pwogram lan. M di nou fò mwen ak Kèbi. Mwen pran 2 polisye, m al nan baz Kèbi, m rive m jwenn Kèbi. Mwen di Kèbi monchè, e polisye w ye, polisye m ye. Mwen menm m pa pral antre nan yon bagay m pa konnen. Mwen menm tou, mwen pa anfas yon polisye. Paske m se polisye, m pa pral batay anfas polisye. Misye di m konsa, monchè, m di monchè, li rele m pi gran, li di pi gran, m di pi piti. Li di m monchè, m di sa k pase, sa k genyen? Misye di monchè, m konnen nèg yo ap vini ak ti vòlè atè a mwen, m konnen m pa vle wè vòlè, e depi yo vin atè a m ap fiziye yo. M di bon, si se sa, mwen menm m pa vle wè sa tou. Ou konprann? M di se, m di monchè, men poukisa m vin la? Gon rimè k ap kouri yo di, Ou di w ap kraze pwogram lan paske m konn bato l te zanmi w bagay. Misye di non, m pa di m ap kraze pwogram lan non pi gran. E mwen, se nèg 34 ki di y ap vin kraze pwogram lan dèske te gon yon patnè ki te vòlè yon moto ki te mouri, ki te mouri kote ou wè Kèbi mouri la. Ou konprann? Kounye a la, m pa konnen yo di ke nèg 34 di Kèbi te touye l paske mwen m pa t la. Kounye a, yo di y ap vin kraze pwogram. Kèbi di, Kèbi di se pou konsa m ap vin atè a. Kèbi di m ap vin atè a. Mesye, m fin pale ak Kèbi, Kèbi di m ap vin nan pwogram lan, kite mayo pou li. Mwen di Kèbi, mwen konn kijan bagay yo ye pou ou. Monchè, gen omwen 2 vye polisye k ap atè a. Depi 6 è, n ap tann tout nèg yo fin atè a, n ap voye, n ap voye vin chèche w. N ap pran kontèk, n ap voye vin chèche w. Misye di nou wi bèl wi. Monchè yè pandan m al travay, m nan travay vè 3 zè edmi, yo rele m yo di m konsa, a gen tire wi nan zòn kote w te chita kote nou pral fè pwogram nan wi. M di m pral rele, lè m rele, yo di m Kèbi yo vin fiziye l. M di o konsa? M di bon m kwè nou te di Kèbi n ap vin chèche l poukisa l vin la bonè konsa? Men kijan bagay la pase, sa w wè m di w la e konsa l ye, pa t gen ni kè moun anfas Kèbi, pa t gen Kèbi pa t an opozisyon a pwogram. Yè swa lè m sot travay, mwen moute. Mentnan dan la sware, sa k pase? M pa tande w byen. Non, sa k pase yè swa? Dan la sware, sa k pase yè? Ok, lè tout sa fin ale, y al lopital ak misye, yo panse misye pa t ap mouri paske misye te vivan toujou. Misye vin mouri. Nou atè a, nou chita atè a. Mwen menm, nou te 10 polisye atè a. N ap opine kijan bagay la pase. Polisye t al kote m ak misye yo, te mennen m kote l, nou ap pale. Vè 10 è, nèg yo, m di nèg yo, a, m sot travay, m poko antre lakay la, madanm mwen rele m, m ap rive, enben di nèg yo di, enben n ap tou kraze baz, gen nèg ki te sot lan 30, gen nèg ki te sot tout kote, nèg yo ale. Se vè, bagay la pase vè 11 è, vè 11 è edmi. Nèg yo debake, pa gen nèg avèk manch kout yo di m. Paske m te gentan dòmi, yo di m tout nèg ak manch long, depi anba nèg yo kòmanse touye moun. Men èske gwoup sa a, kiyès li ye gwoup sa a menm ki kòmanse touye moun yo? Non men m pa konnen. Si m te konn, m pa konnen. M pa konn kiyès yo ye. M pa konnen paske m pa t la, m pa t wè figi yo, m pa konnen. Mwen menm ki fè m rele. Men pa t gen echanj, pa t gen echanj de tir, non? Non, pa t gen echanj de tir. Ok. Bon, m pa konn si te gen echanj, pa t ka gen echanj de tir. Bon, mwen menm si m te atè a, m t ap mouri, paske nou tout ti polisye atè avèk 9 milimèt nou ye. Nèg sa yo, lè yo te pral ak zam sa yo, kout zam sou nou, tout t ap mouri. Ok. M pa kwè te gen echanj ki te pral fèt ak nèg sa yo, paske nou tout t ap mouri. Eben. Ou konprann? E konsa bagay la pase, m ale m antre, tout nèg antre al dòmi, e konsa li pa t gen yon afè Kèbi te anfas ak yon afè, non. Kèbi leve nan tande, tout nèg tande se zanmi Kèbi. Men bagay nèg yo fè a, nèg yo fè l atestan ke nèg yo di ke, e mwen menm se sa ki rive sou mwen. Atestan ke nèg yo di Kèbi, Kèbi se nèg atè a. Se nèg atè a nan A18, nan baz, nan A18 ki fè antèn ki tiye misye. Men e sa k fè nèg yo vin fè sa yo fè atè a. Eben. Antouka, kenbe la. Donk, kòman sitiyasyon ye kounye a? Bon, sitiyasyon an, bon, tout bagay poze. Bon, sèl sa moun yo sou tansyon, tout moun yo toujou panse ke sa ka retounen fèt toujou. Eben. Ou konprann? Eben, dakò. Men sèl sa, moun yo, mwen ap vann ti bagay bò lari an. Ou sa k nan lapenn, nan lapenn ap kriye, sa k ap di sa, ou konprann? Lavi a konsa l ye. Eben, eben, dakò. Kenbe la. Kenbe la, frè m, kenbe la. Ok, ok, zanmi, pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Ou menm tou. Bon, voilà donc la situation, madame, monsieur. E m panse ke la detay sa yo te enpòtan. E, men malerezman, kòmsi sa k mouri, mouri pou pwoje w, malerezman, pèmèt la tout. E sa k mouri, mouri pou pwoje w. Alò, e genyen madam Katyusha Clinton ki mande gwo klòch la. Ba l kòd la, ba l kòd la. Ba l kòd la. Madam Katyusha Clinton, donk, k ap fete jodi a, ki mande gwo klòch la egalman, donk, doktè Fleurimond Raymond, ki mande gwo klòch la, ok. Donk, nou sonnen gwo klòch la pou yo, donk, e paske gon sekrè nan gwo klòch la, ok. Ou menm k ap fete kounye a, ou pa bezwen rele pou mande gwo klòch la nan Maten Deba. Bòn fèt ankò, donk, a madam Clinton, kenbe la pa lage, se yon fidèl oditris, donk, de l'émission Maten Deba. Doktè Fleurimond, anfòm, bòn fèt, donk, tout jounen an se pou ou, pa kite pèsòn moun fè w fache. La, e nou resevwa, donk, e liv e pastè Wesley Périclès, ke n ap fè yon pale avèk li, donk, e nan les jours à venir, pèmèt a tout, e li voye yon kopi pou nou chak, e se Une mentalité à changer. Le problème de la société haïtienne, leur solution. Pastè a gen solisyon, wi. Alò, nou di mèsi a pastè a. Men, nan premye koudèy m fè, m annik ouvè liv la, li tonbe nan paj 67. Li tonbe ladan l dirèkteman. E sa fè m panse nan ti pale w konn fè la a. Pwoblèm nou nan peyi an, li redui. Alò, pastè a mete de mo. E nou konn pale de ego. Se ego nou ki ban nou tout pwoblèm ke nou gen la a, paske m p ap chita entèl, entèl pa nan nivo mwen, entèl pa sesi, m p ap, kòmsi se ego nou. Alò la li pale de, nan chapit, alò nan tit ki se Les obstacles au développement d'Haïti, li bay de, li pale de l'égoïsme et la jalousie. La jalousie. Donk, mèsi a Pastè Wisly Périclès ki fè nou jwenn liv sa a ke nou pral pran plezi pou nou li. Trè byen. Antouka, n ap resevwa l trè byento. Nou te ka menm oze akize pastè a kòm yon bon fanatik oditè Maten Deba, fidèl. Paske te gen yon epòk, Louko, chak jou Louko vin la, l ap pale de mantalite. Fòk nou chanje mantalite, fòk nou chanje mantalite. Louko fè prèske menm yon mwa, 2 mwa l ap pale, fòk nou chanje mantalite. Mentnan jalouzi. Jalouzi, ankò nou repete l la, sa se te mwen menm ki di, gen anpil bagay k ap pase nan mitan nou. Alò, gon yon jalouzi, jalouzi nan mitan pèp ayisyen. Gen anpil bagay moun yo di pale w de politik, se pa politik li ye. Se jalouzi, se jalou moun nan jalou kont ou. Men li pale de politik. E men lòske w di l, a sa pa politik monchè, se jalou moun nan jalou. Li p ap aksepte. Li p ap aksepte. Men se jalouzi li ye. Jalouzi li ye. Nan peyi mizè, nan peyi kote ou wè konsa moun jalou pou yon chemiz, yo jalou pou yon soulye, yo jalou pou yon djòb. Ou ka gen yon katye ou leve oubyen ak tout nèg. Premye jou youn jwenn yon djòb, lè w gade yon pakèt bagay eklate. Divizyon, divizyon, pakèt bagay. Premye fwa, premye machin ou woule, lòt la jalouzi. A monchè, bagay, kisa manman w te ye, kisa papa w te ye, yon seri de bagay. Donk, men, sa k pase la, yè swa, oubyen yè, men, krim k ap fèt egzakteman. Men kisa Maten Deba pa di? M ap reflechi, men m ap tande Louko tou pandan m nan lari an, paske vrèman, e m pran plis inè de tan pou m desann lavil pou m retounen. Ayayay. M gon randevou a Jimmy ti frè m, m pa janm ka rankontre a misye jiskaske nou anvwaye bagay la pou demen. Paske m te gentan di m p ap vin nan emisyon ankò, m ap fè bagay sa yo. E men m ap reflechi kisa nou pa di. Pastè Bòklès se nèg Bonbadopolis wi. Nèg lakay wi. Ah nèg lakay mwen. Nèg ki nèg nèg Flerino pale yo leve nan manyòk. Nan manyòk. Manyòk an men Flerino di pa gen nèg ki gen entelijan ki entelijan pase nèg Bonbad. Pastè Wilcy Beglè se nèg Bonbadopolis. Ah monchè paske depi timoun y ap manje manyòk an men. M tou ba w nimewo a ok. Ok m ap m ap m ap m ap m ap m ap m pral note l. Pastè felisitasyon. Alò e men kisa nou pa di mesye? Kisa? Lè m di emisyon isi Maten Deba se yon emisyon oze, se paske nou pale anpil bagay moun pa pale. Anpil bagay, wi. Men tout sa k ap pase la, men nou di l deja. Nou di l deja, se vre. Se vre. Men nou di chak jou ke demen si Dye ve ap pi mal. Ap pi mal, se vre, se vre. Se vre. Ekoute, kisa nou pa di? Kisa nou pa di? Se yon peyi, se yon kote w ap viv la, pa gen anyen ki egziste ankò. Bon, sa vle di ke pa gen jistis, pa gen, m pa konnen. Ou wè kijan moun mouri nan peyi nan. Kisa nou pa di? Nèg deside annik pa pase mete bal sou tout moun nèt. Nou di tout bagay sa yo deja. Donk isi an la nou pa gen pou nou etone de anyen. Paske nou di tout bagay yo deja. Mentnan, nou menm arive pale de esklav e zonbi. E zonbi, se vre. Men kisa? Fòk moun yo pa konprann. Lè nou di yon bagay nou konnen de kisa n ap pale. Jodi an, nou gon pil moun petèt nou fè konfyans oubyen, men yo zonbifye. Nou te menm pale de entèlèktyèl zonbifye. Wi, se vre. Men, ekoute, Ayiti prèske pa genyen pitit li k vle goumen pou li ankò, tè sa a, cette terre d'Haïti, pa genyen moun, tout moun se pou vant e pa vant. Men nou di l deja. Mentnan, èske se nan dènye kwen an nèt, nan dènye twou a nèt, nan pwofondè, nan twou a nèt pou l rive epi pou l ka resisite, pou l ka reyabilite? Èske se sa k ap fèt? Si se sa k ap fèt, se sa k ap fèt, piske nou di, si le pouvoir vient de Dieu, enben gen de moun, de tout fason, Bondye ap pale avèk yo. Mentnan, kisa k pase an Frans, mesye? Gen yon gwo bagay ki pase an Frans. Non, sa w wè a pa sa non. Videyo Macron ta demisyonè a. Se yon montaj. Se yon montaj, se pa vre. Pa vre, pa vre. Se yon montaj. Donk, e nou konn sa k pase. E nou toujou, chak fwa yon bagay rive frè ak sè w, oubyen frè legliz ou, oubyen si se mason ou ye, mason, m pa konnen. Kèlkeswa nan sosyete w ye, si se chanprèl ou ye, si se yon chanprèl yon bagay rive li, ou revòlte, si se lapolis, lapolis, si se anplwaye leta. Bon, anplwaye leta li menm, bon, sa li menm gen twòp ipokrizi ladan l. E, men, n ap rive yon moman pou nou konprann ke se Ayisyen nou ye. Se Ayisyen nou ye. Donk, lòske pwoblèm nan poze ann Ayiti, lòske l poze sou pitit tè sa a, enben, li dwe revòlte nou. Men m ap raple nou yon grenn bagay. M ap raple nou yon grenn bagay ke nou di isi a. Gen de krim ki fèt nan yon peyi, lòske w wè pèp peyi an pa leve kanpe, ebyen se fini. Nou te di sa. Timoun 5 an, timoun 5 an Kafou, yo te pran nan men manman l, yo pandye l. E sa k mouri nan vant manman l. Pap janm ka gen pi gwo krim ki fèt konsa ankò. E sa k mouri nan vant manman l nan. Gen youn yo touye a papa l sou wout. Ou se polisye k ap soti, ansyen polisye alò, k ap sot dèyè pitit li lekòl. Mesye, lè vin rive nan sosyete la, kòm di sa. Kèlkeswa sosyete a, Louko, gen yon seri de krim lè yo fèt. Paske la se inosan. Yon moun gen dwa fè yon aksyon sou nou menm yo di se pou bouch nou, yon bagay nou te di. Men la se inosan. Lòske w rive nan inosan, ah, se pou nou tann swit la. Nou te di sa. Ebyen bon, vwala. Vwala. E sa k ka priye, sa k konprann pou yo priye, enben priye. Kòm Labib di priye san sès, priye san sès. Men priye nan sa w kwè. E nan sa w kwè a k ap sove w. Se pa pou priye pou priye, men se priye nan sa w kwè a. Se pou nou byen konprann sa wi. Priye, men toujou priye nan sa w kwè a. Paske si w pa priye nan sa w kwè a, e sa m vle di w, se bak w ap fè. Paske gen anpil moun ki pale nan peyi a. Gen anpil mesaj ki bay nan peyi sa a. Amwen ke nou konsidere tout mesaj yo pou jwèt. M ap di nou, lè tranbleman de tè la, gen moun ki te gen mesaj la k bay li, pèsonn pa t okipe yo. Hein? Gen anpil mesaj k ap bay la, gen moun ki kontinye pa okipe yo. Hein? Donk, nou konnen ann Ayiti se toujou yon peyi apa, yon peyi degzanp. Tè a peye e afwon ke li te fè lemonn antye. Paske fòde nou konnen libète Ayiti an, batay mesye dam yo te fè pou yo gen libète, se te yon afwon a lemonn antye. Yon afwon lemonn antye. Donk, si kounye a ou rive an Almay, ou rive la, si m pa konn kèl kote ou rive, ou pa rekonèt valè w kòm nwa, kòm ayisyen, sa se zafè pa w. Paske, zansèt ou deja ba w fyète a, si kounye a w ap esiye l, w ap ede lòt moun, ou retounen fè tèt ou esklav pou vant ou e ba vant ou, sa se zafè pa w. Sa se zafè pa w. Men, sa k ap pase la a, sa k ap pase la a, si w toujou rete enkredil, enben bon, w a pran nòt, Bonbadopolis, salitasyon. Jozye? A wi. Non, bagay yo. Nou pa gen mo, hein? Nou pa gen mo. Ou pa t gen randevou avèk jounalis jodi a? Ou te gentan pran yo? Non, Louko te pale avèk Assad. Assad, ok. M te tande Assad. M te tande Assad. Ok, mesye. Bon, ann gade dosye politik yo. Ayiti Politik, les recommandations de l'OEA seront-elles prises en compte par le président Jovenel Moïse? À quoi peut-on s'attendre? N ap tou marye l, n ap tou trete l avèk lòt pwen ki di ke Ayiti Politik, quel sera le profil du.